bonswa. Anpil zanmi ki toujou ap pale, gen de bagay ke mwen menm, mwen wè, m konn chwazi pa pale nan yo. Men konsa tou, gen bagay ke m twouve lè l frase m, m pale ladan l. M konn di, osi lontan ke yon moun pa atake levanjil, m gen dwa pa di anyen. Men lè yon moun atake levanjil, ou konstaman atake m tou. Mwen gen yon sèvitè ki sòti yon videyo ke m t ap gade, videyo a fè dlo sot nan zye m. Sa pèmèt ke mwen menm, mwen oblije di yon ti bagay. M p ap di l paske pou fè bif, e m ap di w ke mwen m te pran ti chans, m te rele sèvitè a. Malerezman, petèt, nimewo ke m te genyen an, li ka petèt pa mache, paske l sone san repons, oubyen l pa chwazi pran l, m pa konnen. Men, avan emisyon an, m te eseye rele li, paske w konnen pou n wè kòman nou te ka diskite sa ansanm. Malerezman, pa t genyen kontak ki te fèt. M ap di ke gen de bagay lè yon moun ap fè l, ou oblije pran ti tan w pou panse avan w pale. E m ap di ki wòl yon pastè? Yon pastè gen yon wòl pou veye sou la bonne marche lavi yon kretyen oubyen yon manb, yon fidèl, spirityèlman. Fizikman, ou ka egzote l, men w pa ka ale twò lwen. Yon pastè gen limit nan yon moun, se menm jan yon polisye k kenbe w, li gen bagay li ka di w, li gen bagay li pa ka di w lè yon polisye rete w oubyen pulled you over pou moun ki pale anglè. Gen bagay li ka repete w, men gen bagay li pa ka repete w. Menm si yon leta, m al nan kot yon jij kenbe m, gen bagay jij la pa ka mande m pèsonèlman, paske gen bagay ki rete kòm self esteem pou moun ki konnen l, oubyen sa k rele vi prive, vi pèsonèl. Jodi a, m vle pran yon ti tan pou m fè yon ti pale avèk yon byenneme, yon konfrè, Pastè Amel Lafleur. Zanmi pa m, ou di yon bagay ki fwase m e ki fè dlo sot nan je m lè m t ap tande l. Poukisa? Li fè dlo sot nan je m paske mwen wè tout moun ki anba w yo, yo fè m mal. Kè m fè m mal pou yo. Li deranje m paske m ap gade lòt jèn avèk lòt moun ki deyò a, èske y ap gen chans vini pou jan w trete sa k la avè w? Si moun ki la avè w, ou trete yo konsa, m ap mande m mwen menm, sa k ap vini yo, èske w ba yo aspè pou yo vini? A plizyè repriz, m tande w repete de bagay mwen menm chwazi pa reponn ladan yo. Men jodi a, m te santi ke sa a, m twouve l depase. M twouve nan peyi ki gen dwa imen, ou te ka pèdi lisans ou, e ou te ka menm al nan prizon pou sa. Men kòm Ayiti se yon peyi moun fè sa yo vle, ou chèf tèt ou, ou di sa w vle, ou repete sa w vle. Men m garanti w, pastè pa m, Amel Lafleur, m garanti w si se te Etazini, ou pa t ap ka fonksyone jan w ap fonksyone la a. E m ap di, gen de moun se sèlman ann Ayiti yo ka gen yon asanble. Yo pa ka gen nan lòt peyi. Peyi ki gen prensip, ki gen dwa imen, ki respekte moun, gen nèg ki p ap ka lidè ladan yo. M garanti w w ap pran prizon, w ap pran leta, w ap peye amann, y ap sou w, w ap fè tout bagay jiskaske w ka menm dòmi nan prizon pandan konbyen tan. Men, kisa mwen menm m vle di pou yon moun ki te ka panse Pastè Makès oubyen ou poko konnen de kisa m ap pale. Men sa pastè Amel di. Èske gen nan nou la ki pral dakò avè l oubyen èske nou p ap dakò avè l? Tande l pou w wè. Kajou Teknik! Lage pastè Amel pou mwen. Men li. Èske nou tande? Met tchanpan an deyò. Mwen menm, nan tout aspè ke m ap viv, mwen wè Labib di ke celui qui dit à un frère raka mérite d'être puni par les justes. Sa vle di, mwen santi gen de jan w trete yon moun, ou merite pini. Poukisa m di w merite pini? Se paske yon pastè pa gen dwa ap trete de fidèl, de moun ki t ap kontribye ba ou, kèlkeswa sa l te ye pou ou a pou w ap trete l de tchanpan. Nan tèm ke mwen menm mwen konnen mo tchanpan an ye, mo tchanpan m konnen se yon fatra. Se sa l vle di. Lè w pale de tchanpan, w pale de sa moun pa bezwen. M pa t ap janm ka rete kwè pou m tande yon lidè k ap trete fidèl tchanpan. Met tchanpan an deyò. Epi, sa k fè m mal, se gade m gade m wè yon lòt zonbi k chita anfas li, epi zonbi a chita vre, l ap di, mesye oo. M pa konprann, kote sèvo nou ye? Kot levanjil nou ye? Kòman pou w fè chita anfas yon nèg k ap di betiz, k ap trete moun tchanpan, jodi a l ap trete youn tchanpan, ou menm ki chita anfas li k ap rete mesye wo a, demen si Dye ve se ou l ap trete kòm tchanpan. Epi ou pa janm rann kont li tou trete w tchanpan tou, paske tout moun k ap mache anba l se tchanpan. M ap eksplike w poukisa tout moun k ap mache anba l se tchanpan. Ban m di w, di m ki moun ou frekante, m ap di w ki moun ou ye. Genyen yon manman ki te di pitit li kochon. Epi pitit la di, wi manman kochòn. Manman an fache. Wi, entèl mwen m fini a entèl, m fini a pitit la, pitit la pa gen dwa rele m kochòn. Li rele yon moun, men yon moun ki edike. Yon moun ki gen le savoir, sa vle di ki konprann. Li di, oh entèl, pitit la rele m kochon, kochòn, tèl bagay. Epi gon moun ki vini, moun nan di konsa, lè moun nan parèt, moun nan di, e, nan ki sikonstans li di w kochòn? Li pa vle eksplike l. Lè yo rele pitit la, yo di, men, poukisa w di manman w kochòn? Li di, se paske manman m di m kochon. Men se kochon k fè kochon. Si manman m ka trete m kochon, se li k fè m. Se paske manman m se yon kochòn ki fè l fè yon kochon. Lè sa moun nan di, a, fò w aprann gen de bagay ke w pa di pitit ou, paske se kochon k fè kochon. Sa vle di, si m genyen yon fidèl m ap trete l tyanpan, a, pastè Amel, se pa nan bouch mwen w ap tande kisa w ye ou menm. Se pa mwen k ap repete l non. Paske, men si m ap trete yon fidèl mwen tyanpan, e pa mwen k ap di w kisa w ye. Paske, tel pè, tel fils, di m ki moun ou frekante, m ap di w ki moun ou ye. Si w frekante yon tyanpan, se nòmal ou menm pou w vin yon tyanpan. Se nòmal pou tyanpan, paske ou anba yon tyanpan. A kwa bon pou m ta kanpe mwen menm, pou m ap kite yon moun ap trete m tyanpan? Monchè, an verite, m t ap bliye si m te ann Ayiti oubyen si m nan yon peyi, si w te pastè. Paske, gen de bagay, blòdè m, ou pa k ap trete yon moun k ap mache nan asanble w. No matter what! Dayè, menm lè se ta pitit ou, ou pa dwe trete l konsa. Tchanpan. Met tchanpan deyò. Sa vle di, tout rès sa k rete yo, se son de tchanpan ki rete. Paske kwè yo gen yon pwoblèm avè w, w ap kontinye met tchanpan deyò. W ap met tchanpan deyò, kontinye met fatra deyò. Tande frè m, paske ou nan peyi w, ou fè sa w vle, ou nan yon peyi ki pa gen leta, yon peyi ki pa gen dwa imen. Se kòmsi mwen menm, lè m ap tande pastè Amel Lafleur, pou mwen menm se Amel sèlman k konvèti. Pou mwen menm, se Amel sèlman ki pastè nan tout peyi. Pou mwen menm, lè m ap tande Amel, se kòmsi pa gen moun ankò k wè ak Bondye, Amel se sèl moun ki wè ak Bondye. Kòman pou yon nèg kanpe l di, Labib ban m dwa pou m mennen w nan syèl? Se Jezi w ye, frè m. Se yon sèl moun mwen konnen, il est le chemin qui mène à la vie. Il s'appelle Jésus. Son nom est Jésus. Li pa rele Amel Lafleur. Qui est Amel Lafleur? Ki moun ki Amel la? Bon, Amel pou tèt pa l, li poko konn si l ap wè syèl. Bon, gen de bagay m tande Amel ap repete mwen menm. Bon, m ap mande mwen menm, èske l ap menm gen chans pou l rive nan mwatye wout syèl, alevwa pou l al nan syèl? Si l pa chanje wout, paske liy mwen wè Amel ap pran la, m ap mande m si l ap pran wout syèl. Paske, m ap di poukisa, m ap swiv Yon moman, m pa t chwazi, m pa t deside pale sou sa. Alò m ap di ekskize m avèk tout emisyon Sosyete, ak tout staff la, ak tout moun yo. Paske m tèlman santi sa te fè m kriye lè m wè l la, dlo sot nan je m, mwen te tiaske fò m pale avè l, e sa fè m te rele l, m pa jwenn li, m di non, sa boule m nan kè m, fò m pale l. Dènyèman m ap gade Amel ki pran yon jèn gason, li mete kanpe sou chè a, epi li di jèn gason an, ou fèk vin nan yon asanble, ou poko gen 1 an ou bezwen fanm, kòman gen yon nonb de tan pou moun gen fanm? Pwochèn fwa m tande w koze a yon fanm isi a, se pa ou m mande pèmisyon, E fò m konnen kiyè Amel. Se pa ou yo vin mande pèmisyon, moun nan pa ka koze a fanm. Ebyen Amel, fanm sa yo se fanm ou yo ye? Kijan se ou yo vin mande pèmisyon an? Ki dwa yon moun? An verite m ap di w, menm si mwen menm m ta papa m gen pitit fi m, m pa ka di pou yon nèg avan w koze a pitit fi m nan, fò w vin mande m pèmisyon. Ki dwa m? Lè fi a ap pale avèk moun li, m konnen. Jèn fi a gen dwa fè sal vle nan lari a m konnen. Gade yon Amel kap gaspiye mesye. Nan ki peyi wap fonksyone konsa? An Ayiti sèlman ou ka fonksyone konsa. Ou pran yon jenn gason ou avili l konsa nan mitan yon asanble pou di l fèk vin nan yon asanble l poko gen 1 an, ou avili tout vi prive yon jèn gason konsa. Ou panse le syèl kontan lè w fè sa? Dezyèmman, m ap gade m wè w pran pwòp pitit ou, pitit byolojik ou dènyèman, ou mete l kanpe devan w asanble, ou kanpe w di ou kenbe l nan mastibasyon. Ou vin avili jenn gason an konsa, menm si w te kenbe l nan mastibasyon, e bay vi prive l. Men, ou pa ka pran yon jèn ti gason konsa pou vin avili l devan yon asanble. Ki jan w fè l parèt? Bon, lè w fin fè sa, si yo tou chite, yo tou kite, paske w avili yo, w joure yo. Kiyès ki koz? Ki gou w ba yo la pou yo rete nan asanble a? Ki gou w bay avèk lòt jèn pou yo vini? E sèl tchanpan ki ka ret anba w, kiyès ankò? Ki moun serye ki pral ret anba w? Ki moun serye? Paske mwen menm m te ka moun serye pou m chita anba yon nèg k ap trete m tchanpan? Oh! E menm lè mwen menm gen bagay ki pa regade m, paske sèvant lan mouri dènyeman, paske bon apre yon nonb de bagay, m pa konnen kòm se yon pastè hit, bon, I don't know. Men sèvant lan mouri, Amel al leve bagay la ankò. Bon, m pa okipe w pase finalman m wè se yon moun, se yon moun ki bezwen wè psikològ, se yon moun malad nan tèt, pase pa gon, pastè Amel ou malad! Ou gon pwoblèm psikolojik, ou malad, ou gon pwoblèm psikolojik. Fò w al lopital blòdè m ou malad! Paske ou depase yon kad. E m di w nan kad kote gen dwa imen, ou pa t ap ka fonksyone konsa. Ou pa ta ka pran de jèn pou ap gaspiye vi yo konsa, pou ap avili yo konsa. Ou pa t ap ka fè sa. Dayè ou konnen, mwen m rele Pastè Marquez Dumerand e m gen yon platfòm, yon emisyon ki rele Sosyete. M pale sa m vle e do m laj. Dayè m pa pè mouri, m mouri deja. Ou wè m kouche nan Emmanuel Funeral Home nan yon sèkèy, m mouri deja, m pa pè nèg ki ka tchwe m. Si nou ka tchwe m, n a eseye. Men yon sèl bagay m konnen, Pastè Amel, ou gen yon pwoblèm tèt, ou bezwen al lopital, paske jan de fason m wè w ap fè levanjil la la, monchè ou gen yon pwoblèm tèt. Ou bezwen wè yon psikològ. Paske ou malad monchè, ou malad. Paske m ap swiv dènyèman, yon jèn gason, li leve avè w, swadizan pitit ou, m ka di pitit ou, ou envesti pou li. Men sa pa ba w dwa, otomatikman pou w pa konnen ke moun nan gen byen, gen vi prive l. Kòm m ap di mo a self-esteem, m pa konn si w konprann mo sa a, men self-esteem. So, vi prive l, vi pèsonèl, moun nan gen vi pèsonèl li. Menm timoun k ap viv lakay ou gen vi prive l. So, an dotre tèm, ou di, si m ap swiv sa w di a, nan premye videyo w te sòti a, ou di, ou mande tout moun kòd telefòn yo, bon sa se yon pwoblèm ankò m ap vin sou ou. Ou mande tout moun kòd telefòn yo, yo pa ba w kòd telefòn nan, ou mande ti gason an tou, Mike, se konsa w rele l, li pa ba ou l, aprè sa w di men nan asanble a kisa nou konnen ki sou telefòn nan, fanm a gason. Bon, ou menm ankò a bouch ou ki repete ou di, li pa ba w kòd la, e si m byen konprann pandan w sou chè a, ou repete ou di jiskaprezan l pa janm ba w kòd la, epi w avili yon jèn gason 24 an. Pou kanpe nan tout legliz pou di l nan masisi. Ou anraje monchè! Menm si l ta nan afè l, ke l jwenn ak Bondye. Sa pa devwa yon pastè pou vin kanpe sou chè pou ap avili oubyen vi prive yon moun konsa. Kijan w fè jèn sa parèt kounye a devan tout lòt jèn fi yo? Kijan w fè l parèt devan jèn ti gason yo? Nan kisa w lage l? Ou tou fini avil. Kounye a, lè yon lòt jèn gason wè l nan legliz la, yo pral pran fawouche li. Yo pral rele l masisi, menm lè l pa sa vre. Ou vin lage nèg sa avèk yon dlo nan je, ou vin lage kounye a elèv lekòl li pral joure l, paske non sèlman w site non l, ou avili l tou. Se yon pwoblèm malad nan tèt li ye. Ou malad nan tèt monchè. Sa a m twouve se yon abi dotorite, paske w se pastè, pa ba w privilèj sa a, pa ba w dwa sa a. E m ap di w, Amel Lafleur, se sèlman an Ayiti w ka fè sa. Paske gen peyi yo t ap sou w pou frekan, yo t ap sou w pou diskrimine moun. Ou pa gen dwa ap divilge vi yon moun an piblik konsa. E ou menm tou ou konnen ou pa dwat. W ap fè l, w ap avili moun e ou menm ou konnen ou pa dwat. Ou konnen ou konnen ou konsa ou konsa. M pa vle pale mwen menm, pase gen rezèv m fè men ou konnen ou konsa konsa. So gen bagay blòdè m, yo gen dwa, gen moun ki gen dwa pa okipe w, li chwazi pa pale avè w, men ou pa ka fouye zo nan kalalou konsa, ou pa oblije chwazi pou ap pale, avili yon moun konsa. Paske w ap viv nan yon peyi ki pa gen leta ladan l. Bon dimanch pwochen ou pa t dwe legliz la non, nan prizon w te dwe ye. Paske peyi ki genyen respè, ki gen sa k rele dwa zimen, ki respekte vi moun, yo ta dwe rele w nan kot wi. Yo ta dwe rele w nan leta wi. Pou avili w avili. Bon, manman sa a, pou yon moun kanpe pou l avili pitit gason konsa, pitit gason w fin pouse a, ou pase mizè avè l la, pou yon nèg kanpe l avili l nan mitan yon asanble konsa? O! E pou l gen kè l trete pitit ou a tchanpan nan figi w, kounye a ou menm ou rete la? E sa k fè m ka santi tou, moun ki te anfas li a tou se yon lòt tchanpan, e sa fè l kanpe l ap di, mesye ooh! Sa vle di li dakò avèk sa tchanpan parèy li a ap repete. Kiyès ki ka di moun tchanpan? Tchanpan k di moun tchanpan! So, kiyès ankò? E pa mwen menm non! E pa mwen menm non pastè Amel ki di w tchanpan. Se ou k di tèt ou tchanpan. Paske si ou gen fidèl ou ap rele l tchanpan, tel pè tel fis. Paske si l tchanpan se paske moun ki sou tèt li a tou se yon tchanpan. Paske mwen menm m ap di w li klè blòdè m. Jezi se wa. Pouvi ke m di Jezi se wa, mwen menm mwen se prens. Sa vle di m ap sèvi avèk yon wa m se prens. Enben si Jezi te yon tchanpan, mwen menm tou m t ap yon tchanpan. So pouvi ke Jezi se wa, mwen m se yon prens. Enben si m gen yon pastè sou tèt mwen tou ki se yon tchanpan, mwen menm m ap yon tchanpan. Men si l se yon sèvitè, m ap yon sèvitè. Men sa vle di tel pè, tel fis. Si manman di pitit la kochon, enben manman se yon kochòn. Sa vle di, pastè Amel Lafleur, monchè, m pa bezwen repete kisa w ye, men sa w di moun nan, mete tchanpan deyò a, li gentan eksplike a ki moun ke l t ap fonksyone. Ou pa respekte pèsòn, ou pa respekte pè pap, ou antre nan vi prive moun jan w vle, ou pale a moun jan w vle, se kòmsi se Amel ki pi bon kretyen sou latè, se kòmsi nan tout pase se Amel ki konn Bondye pase tout moun, se kòmsi Amel jan l fonksyone se li, se li menm ki Jezi ki sot tonbe nan syèl la. Misye, anfennкont, m pa konprann ou menm, se yon pwoblèm tèt ou genyen. Bon gwosè tèt ou sa w pa ka konprann anyen toujou jiskaprezan. Ou gen yon pwoblèm tèt monchè. Ekskize m si w wè m pran ti tan m pale avè w jodi a, paske ou fè dlo sot nan je m blòdè m. Lè m tande Amel Lafleur k ap di konsa ke se pou tout moun legliz li ba l kòd telefòn yo. M di oh! Bon mwen pou m ta marye, pou m ta gen madanm mwen, pou madanm mwen mache anba Amel, pou Amel ta di madanm mwen li bezwen kòd telefòn li, monchè m ta pot ak maryaj la ba w, m ta di w montre m non w ladann li, èske m gen fanm made avè w? Epi pou m ta gason, pou yon lòt gason parèy mwen ap vin mande m kòd telefòn, Enben m nan zonyon avè w Amel. So, m pa konprann mwen menm, kòman pou m fè ap mache nan legliz yon moun, menm si w ta papa m, m gen dwa, aprè 18 an leta ban m dwa. Kisa k ba w dwa, daprè ki kote nan labib ki ba w dwa pou w ap fouye telefòn moun? Ou te dwe arete w monchè. ka konprann mwen menm. Paske, m ap swiv mwen Amel monte nan medya a oubyen li kanpe legliz la. Kòman? Pa gen asosyasyon dè pastè an Ayiti? Pa gen lig dè pastè an Ayiti? Pa gen lig, pa gen? Pa gen asosyasyon yo, kote yo? Kote ministè dè kilt? Kote komisè di gouvèneman? Kote yo? Pou nou aksepte kite la konsa la pou yon moun tèt pati ap mache avili moun konsa? Sa m wè nou fè Ti Mackenson la avan yè? Enben fò m konnen si Amel la gen yon bwa dèyè bannann li. Pou ki rezon ki fè li gen kè pou l ap di tout sa l vle sa yo, tout bagay li vle, avili moun jan l vle, mete moun deyò, pou Amel ap met moun deyò legliz. O wi, m fèk mete yon moun deyò la a, maten an m mete yon moun deyò. An se ou k mete moun deyò, se dayè se ou ki te mennen l. Brother m, kisa w pral di Bondye pou ta di Bondye entèl te la lè Bondye mande kote entèl pou di m te met entèl deyò, poukisa pase entèl pat banm kòd telefòn li. Sa w pèdi nan kòd telefòn moun? E vre? Enben, si m byen konprann la a, afè pa m nan, depi se jèn fanm ki legliz ou, ou gen kòd telefòn tout nèt? Enben, se fanm ou yo ye. Ekskize m, blòdè m, se fanm ou yo ye. Kijan pou pastè pou bezwen kòd telefòn moun nan? M twouve w ale twò lwen, monchè. E kòm mwen di w se sèl an Ayiti ou ka fè sa. Sèl an Ayiti ou ka fè sa. Pou pastè Amel Lafleur kanpe li di konsa ke Bondye ban m, labib ban m dwa, m ap travay pou m mennen w nan syèl. Nan ki syèl? An wout w ap pran la a e wout syèl? Wout avili moun e wout syèl? M pa wè w pran kite ble yo grandi avèk pouse avèk livrè ou la. M pa wè w fè l. Ki wout syèl w ap pale m la a? Wout, wout, avili moun, pran moun, pran moun mete devan sou chè w, epi avili l nan tout asanble a. Sa se wout syèl? Kanpe manke moun dega a, sa se wout syèl? Kanpe ap trete moun tchanpan an, sa se wout syèl? Hein? Chita ap veye sou moun ki konvèti, moun ki pa konvèti. Ay, sèvant lan mouri dènyeman, ou kanpe w repete, li pa t konvèti e ti sidi l li t ap vann. E pa ou menm dènyeman m tande k ap mande ofrann, k ap di fò ofrann lan gra. So, e pa ou menm sa dènyeman tou m tande yo rele nan kont pou kadejak la? M pale w, m di w pa fè m pale non blòdè m. Pase ou anmède kò twòp, ou bat kò w twòp blòdè m. Finalman ou rive. Si gen moun ki pa pale avè w, gen dwa pa chwazi pale avè w, men, ou pa ta ka gen tout tou nan manch sa yo, lè fini pou ap avili moun konsa monchè. E pa ou menm m te wè nan kont dènyeman an? Pou timoun piti yo di m ou te manyen an? Jodi a pou ap mennen moun nan syèl. Bon ou menm pou tèt pa w. Men gen de koze, gen de bagay pou moun wè wi mesye. Amel ap mennen moun nan syèl. Brother m, ban m di w gen anpil bagay ou fè poukisa m pa t janm reponn ou. M pa janm reponn ou, m pa okipe w, paske m wè se yon nèg ki la ap chèche fè hit oubyen m wè se yon joujou, se yon nèg k ap fè teyat, bon m pa okipe l. Men blòdè m ou rive twò lwen la. Kote ti legliz, ti bilding sa w gen la a k ap fè w fè frekan la a, 4 blòk la la a? Sa ki te montre w twò wo, ou pi wo pase prezidan, ou pi wo, ou pi chèf pase Bondye a? Ou janm tande Bondye mete moun deyò? Gadon istwa! Amel mete moun deyò pou telefòn, pou kòd telefòn yo pa ba li. Monchè, ou jwenn a bon moun. Pase gen fidèl an verite, gade, chosèt ou t ap soti nan soulye w san w pa delase soulye a. Ou t ap wè chosèt la wi ki nan pye w la. Li t ap soti nan pye w san w pa delase lasèt la. Pase genyen, ou jwenn a bon moun, e sa k fè m di, ou gon pakèt tchanpan. Alò, ekskize mwen, mwen menm moun ki mache anba Amel yo, e pa fòt mwen non. Pase se li wi ki di tèt li tchanpan. Se pa mwen menm non. Se paske sa k fè yo pa delase soulye w, se paske se yon pakèt tchanpan k anba w. Paske, si w te gen moun serye anba w, fòk yo menm yo ta menm rele w nan komite. M pa konn si gen komite, paske jan w ap fonksyone la, m pa kwè gen komite. M pa kwè gen moun ki ka di w anyen. Men m ap di w, nan peyi serye, ou pa t ap gen lisans pastoral ankò. Pòt sa t ap fèmen. W a gen viza, w a vwayaje, men fè asanble nan yon lòt peyi, ou p ap kapab. Paske, fè asanble nan yon peyi fò gen prensip, fò gen disiplin, fò respekte dwa moun, fò gen yon limit. E si m byen konprann pastè, ou sanlè rete tou nenpòt lè tou, ou rele yon jèn fanm tou, epi w di l vini, m bezwen w legliz la, m bezwen w nan chanm mwen, epi l vin jwenn ou tou. Talè kwè l pa vini pou w di Bondye ban m dwa pou m mennen w nan syèl, m di w vin kouche ban mwen pou w pa vin kouche ban mwen tou. Men sa, e pa fòt mwen. Si w ka di lòt la pou l ba w kòd telefòn li, yon bagay sekrè li, bagay prive l, ou ka mande jèn fi a lòt la tou. E m pa konn si w pa mande l deja. Paske sa ka pwouve m w ap abize yo de pouvwa w. Sa ka pwouve m ke ou pran pouvwa a ke w genyen antanke yon pastè pouvi ke yo respekte w epi w pran pouvwa sa w ap avili yo. Ou pa gen dwa fè bagay konsa. Yon pastè pa rive nan limit sa a. Yon pastè pa gen dwa sa a. Sa se frekan. Mwen menm, mwen menm, mwen menm pou m, pou m mache nan yon asanble pou nèg la ap vin di m pou m ba l kòd telefòn mwen. Kòman m, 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 m nan, m nan fot avè w pou m ba w kòd telefòn mwen an? M ret avè w? Kijan m ba w kòd telefòn mwen an? Se yon bagay prive l ye wi. Poukisa moun nan mete kòd nan telefòn li? Paske l pa vle tout moun wè sa k nan telefòn li. Ou menm se pastè w ye, rete nan wòl pastè w. W ap veye moun nan, ou ka sispèk moun nan yon bagay, w ap priye pou li, w ap wè kòman ke w ka rele l, ou egzòte l nan yon bagay. Enben, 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 talè tou, w a vin di m tou, e, yon jèn fanm, e, e, vin, vin desann, vin desann rad nou, leve rad nou, desann jipon nou ban mwen pou m wè si nou chev, si nou fè sa, si nou fè sa tou, paske Bondye ban m dwa m mennen nan syèl, paske, e, s on, ay, s on espri vakabon mèt tonbe sou m, ou ka fè nenpòt bagay. M vin pè w mwen menm. Ekskize mwen, m vin pè w mwen menm. Paske gen de aksyon mwen ap fè la, mwen yo oblije pè w. Mwen espesyalman, m pa pè w paske w ka tchwe m non. M vin pè w paske 2 jou ankò w pral lage yon lòt bagay ankò, ou pral di ke nenpòt moun nan, nenpòt jèn fi a, m bezwen tout jèn fanm vin antre nan chanm mwen pou m tcheke yo. Sa pa enposib pou di, paske si mwen ka rive nan kòd telefòn yon moun, pou mete moun nan deyò, paske l pa ba w kòd telefòn li, pou w avili l paske l pa ba w kòd telefòn li, ebyen m atann tou, ou sanlè rele tout jèn fanm ki legliz ou antre nan chanm ou. Ou gen dwa sa, paske se yon peyi ki pa gen leta ladan l, yo pa di w anyen, ou fè sa w vle, ou di koze w vle, ou repete, ou di sa w vle. Men nan ti bout kote w kanpe a. A wè wè gen nèg, gen nèg tout frekan y ap fè se lè mikwo a nan men yo, men yo pa ka fè anyen ankò. Se bagay tè a tè nèt wi. Y ap di w bagay la fè mal, epi ou gade, ou gade yon lòt zonbi bò kote l. Mesye ooh. Oh oh. Epi, epi pastè a kanpe li, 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 li trete yon lòt tchanpan, epi lòt la di, e, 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 mèsi bokou. Se tchanpan l di w wi. Di l mèsi bokou. Mèsi bokou pou kisa paske w di m tchanpan an. M ap tounen. Paske la, m santi bagay sa fè m mal. E an verite, Amel, blòdè m, m ap vini. Kajou Teknik! Baw! Kajo TV number one. Yes, it is. You better watch Kajo TV. Pa bliye w ap gad emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajo TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. M pral di yon bagay, m pa fè anyen pou hit, m pa vin chèche hit. M di yon bagay ki fè m mal. M pa bezwen hit nan men pèsòn. Dieu mete m nan nivo l dwe mete m nan deja. M prèske rekonèt nan tout lemond, sa vle di m pa bezwen ap chèche hit ankò. Menm lè yon moun t ap joure m paske l rekonnen m. Paske l rekonèt mwen. Paske si yon moun ap joure m paske w konnen m. So, sa vle di se pa se pa hit m ap chèche. M pa bezwen l. Men, yon sèl bagay ke m di m di yon bagay ki fè m mal. Paske Amel la se yon nèg ki frekan anpil wi. Paske m ap swiv, m ap swiv Amel, se yon nèg ki frekan anpil wi. M swiv li, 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 jiskaske misye rive yon moman, li di yon bagay, m di ay misye frape m. M di ay misye frape m. Ki Amel? Kot Amel la la pou moun ki t ap rele w tchanpan an? Bon, kot Amel la la pou moun ap rele, ap kite rele w tchanpan an? Ki Amel? Ah! Gen de bagay, gen de bagay. Mwen menm m ap mande. mande mwen menm, èske moun ki mache anba men l yo, ki de jan de moun yo ye? Èske nou moun? Èske nou moun pou mwen menm m ap mache anba yon asanble, oubyen nan yon asanble, pou m gen yon nèg ki sou tèt mwen pa respekte tèt li? Yon nèg yo kenbe nan kadejak dènyeman, Aprè sa, ki chita k mache nan kont, ki peye konbyen mil goud pou fini ak dosye a, jodi a pou se nèg sa k ap di l ap travay pou mennen moun nan syèl. M pa gen pwoblèm non, ou ka chanje wi, paske lè w chanje m pa konn ki lè w chanje. Ou ka fè nenpòt konfesyon, ou chanje. Men pandan w chanje a tou frè pa m, ou pa ka chita la w ap avili moun konsa. Preche legliz ou, ou wè dèfwa w pale de pastè, m pa gen pwoblèm avè w paske w ap pale de pastè k fè move bagay, of course wi nou nan menm liy, m pa gen pwoblèm a sa. Men la a, afè mete moun deyò a, avili nèg la pou di w kenbe l nan masisi a, sa a pa bon. Paske sa s on avilisman l ye. An verite m ap di w an verite, an verite, an verite, an verite, si misye se fanmi m li a bèl m fè leta pran w. S on avilisman li ye pou ti jèn sa k ap leve. Ou gache avni l, ou gache fiti l. Kounye a ou ekspoze l pou l ap mache tèt bese devan tout moun ki konnen l. Ni zanmi lekòl li, ni zanmi legliz yo. Ou avili l, ki jan w fè l parèt? Ou fè l parèt kòm yon omoseksyèl, ki jan w fè yo wè l? Poutan l gen dwa pa menm nan pa. Ki prèv ou genyen? Lè w bay tout prèv sa yo, kote sa, ki prèv ki nan men w? Kote youn nan yo? Si telefòn nan te nan men w vre, ou di w te gen l, ou pa ka screenshot kèk ou voye bay tèt ou? E m konnen, si w te genyen l, ou t ap leve telefòn nan, w t ap di men yo wi. Men yo. Pa ka avili yon jenn gason konsa. Ou pa ka ap avili pitit moun yo konsa. Bay tout sa w fè espesyal. Pase mwen menm m ap swiv. M ap swiv Amel lontan. Kòm si m ap wè. Genlè si Jezi potko vini Amel t ap met tèt li kòm Jezi a. Tèlman Amel s on nèg ki se li k pi dwat pase tout moun. Epi map gade nèg ki pi dwat la, bouch li sal. Ki Amel la moun ap achte figil la la? Kote Amel la la moun ap achte figil la la? Ah! Gade koze mesye. Bon kote Amel la la moun ap achte figi Amel. Bon mwen menm, mwen menm pastè Makès, mwen menm. M t al lekòl m edike pou m chita anba Amel. Kote moun ki gen lespri ka chita anba Amel? Kote moun ki gen kapasite, ki gen levanjil ap chita anba Amel? Kote moun ki gen, moun je ouvè ap chita anba Amel? Non monchè, moun je ouvè pa ka chita anba Amel monchè. On nèg depi l kanpe sou chè l kanpe prèt pou avili moun, l ap joure moun, li bay moun tout jouman ke, oh! Bon mwen m poko janm konn yon pastè k joure moun pase pastè Amel non. M poko janm konn yon pastè ki di moun betiz epi lè lap di betiz la pa moun deyò non, pwòp fidèl li wi. Men dènye bagay sa pou Amel kanpe lap joure yon lòt tchanpan an wi. Yon pastè, pastè Amel banm di w wòl yon pastè. Banm di w li petèt, petèt m pa konnen mwen menm ki kote w sot ou tonbe kòm pastè men pase fonksyonman w pa banm lide yon moun, pa banm aspè yon moun ki edike oubyen ki, ou gen dwa konn li men aspè edikasyon familyal ki di, ki montre w a respekte moun. Respekte limit moun nan, m gen tansyon poko genyen l. Bon m di w yon bagay, wòl yon pastè etan kòm yon bèje. Se vre yo di bèje a se fòm yon papa. Pastè Amel, èske w peye kay pou mwen? Non. Èske w peye dlo lakay fidèl la? Non. Èske w peye limyè l? Non. Èske w ba l manje? Non. Èske w peye telefòn li? Non. Èske se ou k achte telefòn nan ba li? Non. Osi lontan ke tout repons sa yo se non, ou pa gen dwa sou li. Pastè Amel m ta vle fè w konnen, chak grenn moun ki legliz ou, an patan yo granmoun. Yo granmoun. Yo dwe konn sa k ap bon pou yo e sa k p ap bon pou yo. Yo gen dwa respekte w antanke lidè, men ou pa ka ap abize lidèchip ke w genyen an. Ou pa gen dwa pran l w ap abize li. Ou pa gen dwa ap abize pouvwa w genyen an. W ap abize li la paske lè w pran l ou fè l konsa. Ban m di w bagay men. Komisè di gouvèneman sa a menm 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 menm. Lè w t al nan kò Mackenson nan, Amel li menm menm menm, se nan kò l ou pa ka ale? M pa konprann. Kòman pou yon nèg fè ap fonksyone nan yon peyi konsa, yon peyi ki ta di li gen yon gouvèneman, li gen leta ladan l, Pou nèg la kanpe l ap antre nan tout vi prive moun konsa. Li menm mete moun deyò lè l vle, anndan yon asanble. Bon mwen menm, mwen menm m ap mande m tout jèn fanm ki mache ka Amel, m ap mande m mwen menm kòman yo ye. Kòman yo ye? Paske mwen menm m ap di l ankò ekskize m mwen menm, m pap janm al di ke li fè on bagay avè yo non, men map mande m kòman yo ye, paske gen de, gen de, gen de pouvwa on nèg genyen li prèt a fè tou, si nèg la gen on pouvwa pou l di Bondye ban m dwa pou m mennen w nan syèl, pou ti kòd telefòn ou pa ka ban mwen l, enben m fèk mete on moun deyò maten an, si yon moun pa vle ba nou telefòn li pou n wè sa k andan l met tchanpan deyò, enben mwen menm etanke jèn fi ki nan on asanble, enben Amèl sanlè rele w tou l di w vin kouche ban mwen, si w pa kouche ban mwen Bondye ban m dwa pou m mennen w nan syèl, Si w pa kouche ban mwen, m ap mete w tchanpan deyò, paske e tchanpan w ye, si w pa aksepte kouche ban mwen. Ey, pa gen leta. Paske fò nou ka wè swit yon bagay. Si moun nan fè 1 nou tolere l, li fè 2 l tolere l, li fè 3, li fè 4, senkyèm nan li pral mande tout jèn fanm nan legliz la pou l kouche. Se leta li ye, se chèf li ye. Li ka fè sa l vle. E ki Amèl? Kiyès ki rele Amèl la? E ki la kiyès? Kiyès ki rele Amèl la? Mwen, mwen menm, m ap di nou bagay klè. M konnen gen moun ki pral di, e de pastè tonbe nan goumen, m pa nan goumen a yon nèg. A ki moun m pral nan goumen la? M pa nan goumen a moun mwen menm. Sèl bagay mwen menm m ap di, m ap fikse yon nèg ki pa dwat. Yon nèg ki kanpe, ki pran levanjil kòm woulib pou l fè tout betiz li, monchè, mwen menm, ou atake m mwen menm. Amèl ap met moun deyò legliz pou kòd telefòn li. Amèl kanpe l ap avili yon nèg pou li di li kenbe l nan mastibasyon, li kenbe l nan masisi, li kenbe l nan lòt, li kenbe, li kenbe de twa ankò, paske yo menm yo poko, se nouvo konvèti yo ye, li bloke dosye yo, sa vle di tou mete yo deyò tou. Nan kisa moun pran la kounya la? Kris di vin jwenn mwen ak tout fado w, kounya men yon lòt menm kanpe la li menm swadizan l ap mennen moun nan syèl epi l ap met moun deyò. Kris ki di kite yo vini. Hein? Kite yo vini. Kèlkeswa jan yo ye a, kite yo vini. Men yon lòt menm ki ki pi wo pase Kris, ki di Kris monchè kite yo vini an sa fè pa w, mwen menm m ap mete yo deyò pou ou, ou menm w ap mete yo deyò pou nan masisi w kenbe yo. Oh oh! Gadon istwa. Blòdè m, ki dwa w pou w ap met moun deyò legliz? Ki dwa w? Kote w soti w tonbe la kòm pastè? Ah! M konnen w frekan, wi. Men blòdè m, Mwen menm, blòdè pa m nan. Dayè, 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 si yon moun ap gade m, w ap wè m sanble moun ki pa ret a moun, ki pa manje nan bòl moun mwen menm. Quand il s'agit pou m defann levanjil, m ap defann levanjil. M pa ret a moun mwen menm. Ni m pa pè moun tou. W ap gade m la, w ap wè m pa moun ki pè moun. M di tout moun mwen m se yon nèg mouri deja mwen menm. M mouri deja. So m ap pale avèk yon tchanpan k t ret yon lòt tchanpan. Si w te di sèvitè a, m t ap di, m t ap rele w sèvitè. Men si w di met tchanpan deyò, mwen menm m vin konsidere tèl pè tèl fis, enben met tchanpan deyò paske l te anba yon tchanpan. Paske l te gen yon tchanpan sou tèt li. Moun ou ye a, se li moun ki anba w ye. Mwen menm, Li pa fasil, li pap janm fasil, mwen menm pou wè m gon legliz ki full moun, poukisa? Paske Ayisyen renmen moun ki pi spirityèl pase yo, se dèyè moun sa yo ye. Bon mwen m pa yon nèg ki pi spirityèl pase spirit. M pa pi sen pase Sentespri. Wè l pap fasil pou legliz mwen full. Si jan, si pou jan m wè Amel w ap fonksyone la, se konsa pou m ta ye, legliz mwen pap janm full. Ou konfi. Ay dènyèman m tande w ap joure nèg k ap vòlè. Poutan ou menm, nan menm bouch k ap joure nèg k ap vòlè a, li menm ankò m tande k di, fò ofrand lan gra. Jodi a se dimanch li ye, m ap fè tout semèn nan m pa wè w, fò ofrand lan gra. A a! Fò ofrand lan gra. Ou te bay travay pou ou? Fò ofrand lan gra. Jodi a, moun sa yo k ap ba w ofrand ki pou gra a, se yo w ap trete de tchanpan an blòdè. Nou rive twò lwen. Mwen menm, mwen menm pastè Amel, mwen menm pou m ta gen malè m ta gen telefòn mwen, epi pou vin di m ba w kòd, ba w kòd telefòn nan, m t ap tou fè w sa monchè. Degaje w! O m t ap di w monchè men degaje w pito. Kijan m ba w kòd telefòn mwen an? M pa nan fwote avè w, m pa nan zonyon avè w, m pa nan danse kola avè w, m pa nan ka gason pou yon nèg ap vin mande m kòd telefòn mwen. Oh oh, ou pa madanm mwen, ou pa fiyanse m, m pa, m pa, kòman m ta di la a? M pa nan egzèsis avè w. Kòman pou ta fè m gason ap vin mande m kòd telefòn mwen? Epi kòman pou yon jèn fanm ta fè ap mache kay Amel tou, pou l vin mande w kòd telefòn ou? Li pa fiyanse w, li pa mari w, li pa anyen w, pou l ap vin mande w kòd telefòn li. Alò, nou menm mesye ki gen madanm nou ki mache kay Amel, nou aksepte bagay sa? M gen entansyon genlè, medam ki mache kay Amel yo genlè respekte Amel, yo pi pè Amel pase pwòp mari yo, pase m gen entansyon gen fanm la menm lè mari yo mande yo kòd telefòn nan yo pap bay li. Men pou Amel mande l li, yo pral bay li, paske y ap bay li paske m tande yon pakèt tchanpan anba vre k ap rete amèn. Eskize m wi, chak fwa mwen pete tchanpan, m pa, se pa mwen ki di nou tchanpan non. Se lidè nou an wi ki di nou tchanpan, e pa mwen non. Paske m tande yon pakèt tchanpan anba vre k ap rele amèn lè l di sa. Epi m wè yon lòt tchanpan ki te chita anfas li tou, k ap repete, mesye oo. Epi nèg la kanpe l di, met tchanpan deyò tande, mèsi bokou. An, met tchanpan deyò, mèsi bokou. Kajou Teknik. Gen moun ki pa t gentan gade videyo sa a. Ban m, ann fè yo tande l ankò. Gade, m pral fè w tande ti bout videyo Pastè Amel ap trete met tchanpan deyò a tande. Bon, gon jèn gason m met deyò maten an la. Wi, m di w m ap travay, Bib la ban m dwa pou m travay pou m mennen w nan syèl. Bon, ti vye kòd telefòn ou pou w ap di kòd telefòn ou bay prive w. Se ou. Tandike m ap travay avè w m mennen w nan syèl, pou w di m kòd telefòn ou e prive ou pa ka bay moun. Men mesye kòmanse ouvri sa tande. Ouvri sa legliz non. Kote w kote tout telefòn. Moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sa k anndan l. Met tchanpan deyò. Mèsi bokou. Gon jèn gason m met deyò maten an la. Wi, m di w m ap travay, Bib la ban m dwa pou m travay pou m mennen w nan syèl. Bon, ti vye kòd telefòn ou pou w ap di kòd telefòn ou bay prive w. Mesye kòmanse fè sa legliz nou tande. Si yon moun pa vle ba nou kòd telefòn li pou n wè sa k anndan l, met tchanpan an deyò. Mond la ap evolye kounye a, gad nan kisa levanjil tonbe. Gade nan kisa levanjil tonbe. Kounye a, pou moun legliz, moun ki pèdi tan yo, gen se a pye yo vini. Ki kite aktivite yo. Ki vin chèche Bondye. E kote yo vin chèche Bondye a, pou moun ki ta swadizan lidè yo, ap kalifye yo de tchanpan. Mo sa fè m mal anpil, Amel. E m panse ke ou ta dwe fè ekskiz a pèp Bondye, pèp k anba w yo. Ou dwe yo ekskiz. Ou ta sipoze kanpe pou ap di, legliz, m mande nou ekskiz paske m te trete nou de tchanpan. E si w pa mande yo ekskiz, yo aksepte ret anba w toujou, ebyen ou mèt kontinye di yo tchanpan vre, paske se yon pakèt tchanpan yo ye vre. Paske m di, pa gen moun serye vre k ap aksepte apre w fin trete w tchanpan sa la pou yo ret anba w. Paske m wè ou fè sa w vle. Ou fè sa w vle. Pase an Ayiti, an Ayiti gon pakèt bagay wi. Kilè, kilè m ap tande yon pastè an Ayiti ankò ki te gen yon pwoblèm, swa yon jèn fi ki renmen avèk, avèk yon lòt jèn gason, paske etanke pastè l pa t di l sa, l potko konnen, li rele l kareman, l mete l kanpe devan yon asanble, devan tout moun ap di, entèl, èske m pa t di w, depi w renmen fò m konnen, depi w renmen, sa, gade yon istwa. Bon Jezi pa ka pa parèt pou l vin di yon moun bagay konsa? Oh! Gade yon seri de legliz ki gen an Ayiti mesye. Mwen epòk lè m te nan Ayiti mwen menm, m te konnen gen de legliz ki te konn konplike, lè pou m te batize yo fè m fè 9 mwa batèm, ap swiv yon seri de bagay, men omwen kèlkepa yo te yon ti jan lage m selon libète m, petèt gen lè se lide m te genyen an. Li te, kèlke pa, li te ban m yon ti sans libète. Men amèl, nan sans m wè w foure moun yo la, pa gen libète la. Se yon wout esklavaj m wè w pran la. E kote moun k ap mete moun nan esklav la la? Kote li? Ah! Ou jan yon moun di m chèche w m pa wè w. M pa, mwen menm, yon sèl bagay ke m konprann. Levanjil, li aksepte tout moun. Levanjil tolere tout moun. Chante a di, Kris pa t vin pou kondane m e li pran pasyans avè m. Jouk yon jou mwen oblije wè limyè. Levanjil pa voye w avili moun. Paske m panse mwen menm gen lòt moun wi ki pi byen plase ki te ka fè sa Amel fè la. Men e pa Amel. Amel Lafleur? Non monchè. Amel Lafleur wi. Amel Lafleur m konnen an wi. Amel Lafleur m tande dènyeman. Timoun, timoun piti a wi. Ki di Amel manyen l lan wi. Kit se te vre, kit se pa t vre. Jodi a pou Amel ap met moun deyò legliz pou dezòd. Oh! Bon, rete, tann mwen Amel. Epa m pa tande w pale de masi madi ankò, nou pa pran lari ankò mesye. M pa t di nou sa? S on kòb ki te tonbe, ki te fè nou pran lari a. M te di sa wi Amel. M te di s on kòb ki tonbe, ki pouse nou nan lari a. Men se pa t pwoblèm masi madi a n te genyen non. E sa fè lè m t al ann Ayiti m te moutre fatra, m di, pandan n ap fè masi madi a, epi fatra sa yo. Gen moun ki pa t konprann mwen. Men m te di nèg sa yo rete gade pou wè, s on kòb yo vin defann, s on kòb ki tonbe. Amel, epa m pa tande w pale de dekrè masi madi a ankò. Hein? E, Amel, epa m pa tande w di anyen ankò? Dekrè a antre? Oh, l gen lè antre. Li rantre. Li rantre! Li rantre paske kounye a la, kòb la fin tonbe. Alò, si yon moun te vle konprann mwen, m t ap di pil nèg sa yo te wè sa k kite Pòtoprens pran Okap, sa k al la, an ou panse pou granmesi yo t ap fè l? O, o, lè yon moun te wè Amel Lafleur pran lari nan manifestasyon a bèl vès li sou li a, an ou panse l te met vès la pou granmesi? S on kòb wi k te tonbe. Pou soulve kont gouvènman an wi. Epi yo t ap, yo t ap itilize afè masi madi wi. Epi yo lage yon monnen nan men, yo lage kòb nan men pastè yo wi. Epi nèg yo sou pretèks ke y ap, y ap defann masi madi, nèg yo, nèg yo pran lari wi. Aprè yo fin pran l, nou tande, nou tande bagay la ankò. Kòb la fini paske gen yon lòt kòb ki te mande, kòb la pa tonbe. Pastè Makès kote w jwenn koze sa yo? E nan bouch yo ankò m pran l. Paske li, mwen menm m gon emisyon sosyete, mwen m gon platfòm, m di sa m vle sou li. M granmoun nan platfòm mwen, m di sa m vle sou li. On nèg ou vle fèmen bouch mwen, w ap fèmen bouch Kajou TV tou. W ap fèmen bouch Bondye. Jou w vle fèmen bouch mwen. So, on sèl bagay ke m bezwen Amel, korije w blòdè. Korije kay ou blòdè. Ou frekan twòp, w ale twò lwen. Korije kay ou blòdè m. Ou pa ka fè bagay la konsa. Li pa ka konsa. Ou pa ka antre nan vi moun yo pou soti pou detounen yo konsa, li pa ka konsa. Legliz pa mache konsa. Mwen sa fè m ap di mwen menm, èske Ayiti pa gen asosyasyon de pastè? Pouki youn nan yo pa di anyen? Pouki yo pa rele Amel Lafleur nan yon reyinyon? Pouki yo pa rele l nan asosyasyon de pastè? Pouki yo pa rele l nan lig de pastè pou yo pale avè l? Hein? Kote, kote, kote moun k ap, k ap blablabla toutan, k ap pwopoze, k ap defann dwa imen an? Si e gouvènman ki te fè l nou ta pale anpil. Poukisa Amel kanpe la pa vili moun konsa la? Kote moun k ap defann dwa imen yo? Nou youn pa di anyen. Hein? Nou youn pa di anyen. Nou kanpe n ap gade li. Epi nou pral dèyè, nou pral dèyè sa k pa gen moun dèyè yo a. Nou pral dèyè ti sa, ti sak atè yo. Nou pral anmède yo. Ay Amel la, Amel la son moun, son moun mwen di w ki gen pwoblèm e psikolojik. Pase mwen menm m ap di w yon bagay. Kilè sa a m te tande lè kowona a Amel t ap di si yon fidèl li gen malè li di li pè kowona, l ap sanksyone l. 2 jou, m wè leta debake kay Amel, Amel di mwen menm tou, e m aprann moun yo a pran prekosyon. M di oh! Sa k ap pase la? E pa Amel sa k te kanpe k te di si yon fidèl li gen malè l kanpe l di l pè kowona l ap sanksyone l la? Oh! E pa Amel chanje pawòl kounye a? Gen pwoblèm tèt monchè. So, levanjil la pa mande tout bagay sa yo, blòdè m. Levanjil la trè senp. Jezi vin sou latè, l pa konplike anyen. M pa konnen mwen menm. Ou pa bezwen rele tèt ou Amel, ou mèt rele tèt ou Jezi ou fini. Bon sa k rete w la ou pa rele l Jezi. Sa m pa wè sa k rete Amel la non li pa bay tèt li non Sentespri. M pa wè sa k rete l la non. Paske Amel mete l pi wo pase Sentespri. M pa wè sa k rete w la ou pa rele tèt ou Sentespri. Ou mete tèt ou plis ke Bondye. Sa Bondye pa fè moun wap fè moun li. M pa wè sa k rete w la mwen menm ou pa rele tèt ou Sentespri ou fini. Chanje non monchè. Chanje non blòdè m. Kijan, kijan mwen menm pou m ta gen sè m, frè m, a ke m ta fiyanse, m ta marye oubyen renmen avèk yon moun, pou mwen menm avè w ta mache kay Amel, pou m ta tande m ta di m, pou m ta tande w ta di m ou bay Amel telefòn ou, pou m mande w konbyen gason w genyen? Pou m ta tande Amel ap mande madanm mwen nimewo telefòn li, fò m ta di Amel monchè se, èske, enben, fanm nan se pou nou 2 l ye. Kòd telefòn madanm mwen, sa bay vi prive mwen menm avè l. Bagay pèsonèl mwen menm avè l. Se yon moun deyò w ye ou menm. Se yon etranje w ye. Sèlman levanjil rann nou ansanm. Li mete nou kòm frè ak sè. Men ki konfyans m pral fè w konsa m pral pran kòd telefòn mwen m pral lonje ba w la? Oh oh! Ey, Amel, m pa konn ki telefòn ou genyen, si w gen telefòn touch screen oubyen si w gen telefòn ede m peze. M ap di w yon bagay. Majorite telefòn, se ladann tout vi moun nan ye wi. Tankou mwen menm, telefòn mwen ladann bank mwen ye, ladann email mwen ye, ladann Facebook mwen ye, ladann m te ka di tout orè m, sa m ap fè, randevou m, tout afè m nèt ladann yo ye. M pral ba w kòd telefòn nan jèn gason? Enben, m ba w tout vi m monchè. Nan telefòn sa a, m fè foto paspò m met sou li, an ka ke si m bezwen enfòmasyon. Nan telefòn sa a, m fè foto lisans mwen. M fè foto sosyal sekirite m. Nan telefòn sa a, m fè, m fè, m fè, m anrejistre sa m bezwen. M pral lage kòd sa a nan men w Amel. O! Talè, yo di, tout moun ki vle fè yon bagay, fò l kòmanse pa ou. Èske ou menm Amel Lafleur, ou kanpe sou chè a, ou di men kòd telefòn mwen pou tout moun ki bezwen l? Fè pou moun sa w ta vle yo fè pou ou. Hein? So, èske w janm kanpe ou menm pou bay moun ki nan asanble a, e menm kòlèg ou yo k ap rele mesye wo, èske yo gen kòd telefòn ou? Non, se Bondye w ye, yo pa ka genyen l. Paske Amel Lafleur se Bondye l ye. Chita la an Ayiti, fè yon legliz sou yon tèt mòn, ki pa gen yon grenn parking, sèl, sèl ti kote gen se pou antre anndan. Kote map di w nan peyi serye ou pa ta ka fè yon legliz la. Pase fon legliz sou tèt mòn ki pa gen legliz, ki pa gen paking ladan l, tout moun se nan lari, bloke lari a, mete blokis, yo pa di w anyen. So, ou antre nan vi prive tout moun, yo pa di w anyen. Kounye a, se twòp atò, kounye a se kòd telefòn moun ou bezwen. M t ap gade on legliz, on legliz afriken ki t ap mache chev moun. Se sa w rete pou fè la tou? Talè pou vini pou di, medam, tout fi yo vini, epi ou menm w a raza w, w ap chev. Ay, ay mwen w ap vin avèk on egzanp la, mwen m poko janm wè mwen menm, m potko janm konnen levanjil te rive nan nivo sa. Pase mwen amè l ap mennen on lòt bagay nan levanjil la la ke mwen menm m poko konnen. Ay genlè se an Afrik ou pran yo blòdè. Monchè si w pran yo an Afrik kenbe yo pou ou kote w pran yo a. M pa konnen mwen menm, m pa konnen si w pran yo an Afrik, monchè kenbe yo pou ou. Pa vin avè yo an Ayiti non. Pase m di w gen fidèl w ap jwenn k ap fè chosèt ou sot nan pye w son pa de la se soulye w wi. Epi moun nan, kòman mwen m ta fè nan yon legliz tou pou yon nèg ap mete m deyò a? Monchè leta k t ap vin retire m nan legliz sa. Si w wè m nan yon asanble m soti konn se mwen k vle soti. Si w wè m nan yon asanble m soti konn se mwen menm ki vle soti. Men m pa genyen yon moun ki ka mete m deyò nan yon asanble. Menm lè yo te eseye fè m sa deja, paske m te nan yon legliz, yo te chanje kle sou mwen. So, lè m ap vini, m wè foure kle, kle chanje. Men malgre sa, m te ka chwazi kontinye ale. Bon, mwen m ki te vin fè respè, m te kanpe. M te chwazi kanpe. Men, pou m tande Amel ap di, maten an m fèk mete yon jenn gason deyò la a. Oh! Ou mete l deyò wi blòdè m. Ebyen Letènèl, Letènèl gen pou l mete w deyò tou mechan. Si w pa deyò deja, pase jan w ap fonksyone la la m pa wè w ap fonksyone kòm moun k anndan. Jan m wè w ap fonksyone la ou pa ban m aspè moun k anndan. Kote Amel Lafleur k ap mete moun deyò legliz? Moun yo genlè pa konn dosye. Blòdè m, mwen m pa vini pou m vin mete dosye tou, men sa sèlman mwen menm m ap di w blòdè m. Kite frekan tande pase levanjil pa gen frekan ladann. Ou an gran twòp. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka vini, ou vini nan yon levanjil ou sòti pou vire bagay la nan men Letènèl monchè. Epa w sòti pou vire levanjil Letènèl la nan men l. Sa Letènèl pa t janm fè ou menm w ap fè li. Gade yon istwa. Amel Lafleur tonbe dyab. M ap tounen. Mèsi la belle Farah. Kajou Teknik! Baw! Whatever your video needs, there is no project too big or small. Glenn's Magic uses only the latest technology and equipment to delight our clients every time. Our stellar reputation within the community is based on countless successful projects delivered over the last 20 years. Visit KajouTV.tv and find out how you can use video to better tell your stories. Pa bliye w ap gade emisyon pa w la ki rele Sosyete. Si w ap swiv nou sou Kajou TV, voye zanmi w, fanmi w al gade l. E si w ap swiv nou sou rezo sosyal yo, pataje l. M ap di nou yon bagay. Mwen se pastè Marquès Dumerant. Mwen gen yon emisyon k rele Sosyete. M pa gen yon emisyon priyè di maten, la priyè divin, yon emisyon k rele Sosyete. M pa kyè kèlkeswa moun ou te ye a. Kèlkeswa tit oubyen non ou te genyen. Mwen menm m la pou m defann sosyete a. A nivo ke Dye ka ban m pou m defann levanjil. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk Amel antanke imen, men m gen pwoblèm avèk sa l ap di yo. So, on moun ka ka jije bon pou di, Pastè Makès vin joure Pastè Amel. Ou ka pran l jan w vle l. Men mwen menm mwen la, jan w wè m ye la a, m fè respè m tou. Pou m pa bay moun a di de mwen. Menm lè moun ka chwazi di sa yo vle de mwen. Men m fè respè m tou pou moun pa di sa yo vle de mwen. On moun ka di m nenpòt sa w vle, men w p ap ka pwouve l. M jis rive nan yon moman kote m santi levanjil ap pran yon lòt touni. Nan afè moun ki twò espirityèl. Nan, nan koze moun ki mete yo, yo, yo pi sen pase Sentespri yo. Nan nivo moun ki mete yo konn levanjil pase menm Jezi ki te vini avèk, avèk levanjil li a. Pase mwen menm mwen wè Jezi fon levanjil li fè apèl ak tout moun. Men m wè gen dèzòm e dè fanm ki vin nan levanjil, ki vini pou korije levanjil Jezi a. Ki vle mete gwoup sa de kote, ki met gwoup sa de kote. M ap di nou, levanjil sa a, li pa levanjil syèl. Levanjil mete yon gwoup moun de kote, mete moun yo, yo twouve ki espirityèl la, menm jan avè yo a, de tèt pati tankou yo a, menm jan avè yo a, yo vle mete l menm kote avè yo a, degaje nou mete yo menm kote avè nou. Men l pa levanjil syèl. Ki jan yon moun pral fè di m ke pastè Amel ap preche yon levanjil syèl? Ki jan w pral fè di m sa la a? E lè l chanje a tou m ap di w sa. Ay mwen pa nan achte figi mwen menm. Lè l chanje a tou m ap di w sa. Pastè Amel se yon nèg ki chita an Ayiti, ki fon legliz sou yon ti tèt mòn, ki kanpe la, k ap kreye dezòd, kreye dezòd, avili moun jan l vle, joure moun jan l vle. Tout sa l fè, se le mwa, se mwa, se mwa, se mwa, se mwa, se mwa. Pastè Amel, ou mèt tou fouye non nan Bib la pito, retire non Pòl mete non w, retire non Matye mete non w, bon, bon, bon moun sa yo twò fèb pou ou Pòl, Amel. Pòl, m ap pale de Pòl, Pòl twò fèb pou ou monchè, ou mèt retire Jezi, ou met tèt ou monchè. Genlè nan plas Bondye anlè a se ou k chita ladann. W ap, w ap, m tande Amel ap di, e, e, Bib la ban m dwa m mennen w nan syèl. Bon ou menm pou tèt pa w pa konn si w pral nan syèl, w ap pral w ap mennen moun nan syèl. Ki jan w ap mennen moun nan syèl la? Jezi w ye? M konnen Jezi k trase wout bay moun ki mennen moun nan syèl. Se ou k te mouri sou kwa a, Amel. Se ou k te mouri sou kwa a. Fò yo veye w wi. Si pa gen kèk jenn fanm ki ansent legliz fò w chèche yon jenn gason ba yo. Paske mwen m pa konprann ou menm non mwen menm. M pa konprann levanjil ou a menm. Levanjil kan pa avili moun nan m pa konprann li menm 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 menm. Bon, Amel. Ou gen yon dam k abite lakay ou, li te pote yon timoun ba w tou piti. Moun nan fè sizan lakay ou. Legliz te bezwen konnen l? Se ou k ba yo manje, yo pa peye kay. Legliz te bezwen konnen l? Ou peye lekòl pou ti gason an 15, 17 mil konbyen dola paske w te vle, legliz te bezwen konnen l? E konbyen w pran? Ou di konbyen w pran? Ou di konbyen w fè sou tèt yo? Sa fè w vin pran chèl legliz pou w vin rakonte tout bagay sa yo? Oh! Ah bon? Sa se nivo levanjil la sa? Ban m di nou yon bagay. Mwen menm, menm si nou ta vle klase m menm bagay, m konnen gen moun k ap di menm bagay, I don't care. Le syèl konnen m. M garanti w mwen menm, gen bagay m ap kanpe, m ap di, m ba w defi Amel pa ka di l. Defi. Kote m ta kanpe la mwen menm, pou m ta kanpe la nan emisyon m pou m ap di, jèn fi konnen m konn grate men l, ou mèt lage l anba live la, ou mèt rele, si yon fi konnen m konn fè l yon bagay dwòl, mwen menm si yon moun konnen m konn di l yon bagay dwòl, ou mèt rele l pase m fè respè m. M garanti w Amel pa ka kanpe sou chèz legliz pou l di sa. Pase l ta di sa w ap jwenn gon pakèt jèn medam anba k ap leve dwèt. Talè, kote prensip sa yo soti nan labib? Pou m renmen a yon moun fò m vin kot pastè. Ki pastè pastè sa ye la a? Kote prensip sa yo soti nan labib? Avan m al koze a yon fanm, fò m al kot pastè. Jenn fanm, si yon nèg vin koze avè m mèt renmen l, fò m al kot pastè. Enben, pastè k nèg mwen? Fò m al kot pastè. Ban m di w yon bagay. Mwen menm, nan legliz Primitiv de West Palm Beach, mwen se pastè responsab. Kèlkeswa moun ki nan asanble m, li lib. Menm si ou vle al yon lòt kote, ou vle al yon lòt legliz, ou lib pou ale. Ou vle al vizite yon lòt legliz tou, ou lib. M rann ou lib. M pa pral kenbe moun, ipnotize moun, ou konprann, ban m di mo an kreyòl, zonbifye moun, non. M pa moun sa yo. M rann ou lib. Nenpòt fidèl ki te legliz mwen, ou vle deplase, babay. Mèsi bokou, m pa gen pwoblèm a sa. Ou t ap fonksyone avè m, ou santi w pa beni, ou jwenn yon kote w ka beni, babay. M pa gen pwoblèm a sa. Si w santi nou pa ka fonksyone ansanm, m pa gen pwoblèm avè w. Men, e pa mwen k ap mete w deyò. Se pa mwen k pral kanpe, k pral di w, entèl mete w deyò, paske m mande kòd telefòn ou, m sot mete moun deyò, paske m aprann Amel mete plizyè moun deyò legliz li ki pa vle kolabore avè l, ki pa vle kowopere avè l. M aprann gon jenn fanm deja Amel mete deyò legliz la. M pa pral repete sa la, paske w konnen m nan yon televizyon, pouvi ke m pako gen prèv la a 100 pou 100, m gen la 70 wi, men m poko gen prèv la a 100 pou 100, gen bagay m pa vle repete paske m nan yon platfòm, nan yon televizyon, m vle di verite, m vle di sa m konnen. Men m aprann gon jenn fanm Amel te mete deyò. E jenn fanm nan mete deyò, mete l deyò pou yon rezon. Poukisa w te met jenn fanm sa deyò, Amel? Poukisa? Fò ta di legliz la poukisa w te met jenn fanm nan deyò monchè? Pou l pa gentan vin pale. Se pa de kòb k ap bay jenn fanm anba anba non. Brother, m di w sa, m konnen w yon ti jan konsa konsa wi, men ou pran pòz frekan ou, pou yo pa konn afè ou, ou pran pòz pale anpil ou bagay pou moun pa konn afè w, men m konnen w, m konnen w. Non, ou yon ti jan konsa konsa, ah no. So, gen moun mwen menm m pa chwazi reponn ni pale avè l, but m vin santi sa ale twò lwen. M di men non monchè, m ap veye pou m wè si gen yon moun k ap di yon bagay, m wè se moun sèlman k ap poste, men m pa wè yon lidè di anyen. M pa wè yon moun di anyen. M di mwen menm m pral parèt lèd, paske si tout fwa pou m ta pran tout bagay sa yo la lè m ap pale de yo, epi pou yon bagay fè dlo sot nan je m pou m pa pale de li. Fò m pale de li. E se si yon moun konn yon bagay de mwen tou mèt lage l, m pa pè. M pa pè. So mwen m di tout moun, m gon emisyon k rele Sosyete mwen menm. M pa gon emisyon priyè. Lè m ap fè sèvis nan legliz lè dimanch maten, w ap wè m ap fè sèvis. La m nan yon emisyon k rele Sosyete. M la pou m pale de tout sa k ap pase nan sosyete a. On nèg kwochi, ranje kò w. Se pa mwen k ap veye pou ou. Ranje kò w sèlman. So, and, si, bon mwen menm, majorite moun m tande k ap pale de Amel se sanzave, vakabon an, sanginè a, tout moun sa. M poko konn yon moun an Ayiti mwen menm ap pale pou non Amel site pou se pa sanginè a, vakabon an, sanzave a, lòt sa, lòt sa, lòt sa sèlman m tande k ap repete. M pa gen pwoblèm non, yo mèt di m vakabon, sanzave, nenpòt bagay, men mwen menm y ap di l li san prèv. On moun ka di pou levanjil m ap preche, men pa pou aksyon m komèt. Ay dènyèman ou antre nan lavi sè Rose ki gen 2 mwa depi l mouri, ou antre ladan l, ou al renouvle fanmi ankò, remete dlo nan je fanmi ankò, m pa konn poukisa, sa k te pase w, m pa konnen se bwè w bwè w sou epi leve w leve w sote genlè se lè sa w panse Rose mouri, ou fèk panse genlè se lè sa l mouri, ay se lè sa mò se 2 mwa de sela depi dat bagay la fin fèt ou pa t janm pale de li, aprè sa on sèl kou ou rete la genlè leve yo leve w nan dòmi ou leve tou sou epi w tou leve avèk non dam nan nan bouch ou. Hein? E mwen menm sa m ap di w la brother m, bon dayè ou mèt te reponn mwen m p ap okipe w, dayè m pa bezwen w reponn mwen tou. E ki reponn? Sa m ap di w la m di w li tou ki mele m. Sa m ap di w la m fini mwen menm. Lè m ap di w yon bagay m fini mwen menm. W ap sal kò w, sal kò w ki mele m. Yo poko janm di w ki moun mwen ye. Mwen m se yon nèg lè m ap di w yon bagay m fin di l. Aprè sa m fin di l ou mèt sal kò w a fèk gade w. A fèk gade w. Paske sa mwen menm pou m di a m di l. M jis santi ke levanjil ke wout w ap pran ak levanjil la la a, l ap fè moun plis kouri ke yo vini. Ou pa fè ouvèti menm bay moun. Pase legliz, legliz kote w ye a se syèl li ye. Depi yon moun vin la l tou sove. Ki sove? Ki sove? On pakèt ti, on pakèt tèt atò fè brainwash yo ki chita anba ou epi ki kanpe la k ap, w ap di betiz y ap di amèn. W ap voye monte y ap di amèn. W ap di nenpòt bagay yo di amèn. Depi sou di amèn nan, bon m di w depi sou nèg ki chita anfas ou a, m gentan wè ki eta de fidèl ou gen. Depi sou nèg ou chita anfas ou a, pou yon nèg konsa li menm, pou kanpe pou ap di, ey, ba moun kòd telefòn, l ap di, mesye o, se kòmsi la m gentan wè ki de jan de moun ke w gen anba w. M gentan wè ki de jan de moun ou gen k ap fonksyone anba w. M pa kè mwen menm, yon moun ou vle fache de Amel, fache de Amel, ou a ki mele m. Ay mwen menm m di yon moun, ou wè do m, do m laj mwen, m pa pè moun mwen. Sèl bagay mwen, m ta renmen ke levanjil li fèt jan l sipoze fèt. Dwat! en respectant les normes. So, respekte moun. Lè yon fidèl vin nan asanble w, li pa ret avè w. Li pa bòn ou, li pa jeran w, li pa timoun k ap travay lakay ou. Ou dwe l respè. E ou dwe trete l ak respè. Gen de bagay fidèl la genyen, li pa regade w etanke pastè. Si li menm li pa jije bon pou l rele w pou l di w li, ou pa gen dwa foure bouch ou ladan l. Lè se pastè yo gon limit, ou gen kote pou rive nan vi yon moun, ou gen kote pou pa rive nan vi yon moun. Fò w konnen moun nan gen self esteem ni, moun nan gen vi prive l. Menm lè moun sa te nan komite legliz mwen, li gen vi prive l. Èske w met yon rikòdè oubyen m pa konnen yon liv, chak medam depi yo sot pase yon bon moman avèk mari yo nan dimanch maten, fò yo vin nan ofis la pou yo vin rakonte w tou paske yo pa gen vi prive ankò. E nan legliz ou, moun yo genlè pa gen vi prive ankò. Kijan pou yon moun fanm mache nan legliz ou pa vini pou yo ba w kòd telefòn nan? Sa l ye la a? Kijan pou yo ba w kòd telefòn yo a? Ou ta achte telefòn ba yo, se yo met minit sou li? Sa se yon espri tripotay ki nan kò w monchè. Sa w pèdi nan telefòn moun yo? Sa w bezwen ladan l Amel? Non, fò w di m sa w bezwen ladan l. Sa w bezwen nan telefòn moun? Sa w ap chèche? Veye nanm pa w, brother m. M ka konprann antanke yon pastè, wi, ou gen fidèl anba w, w ap ede yo spirituellement parlant, w ap ede yo avèk nanm yo, men sa telefòn gen pou wè avèk vi spirityèl, brother? So moun nan gen telefòn li, se levanjil pou ba li, epi levanjil ki nan li ap di l men sa pou l gade, men sa pou l pa gade. Men ou menm ou chita la wap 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 pale di pou yo baw kòd telefòn. Ki fè amèn ou chita wap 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 rantre kòd telefòn nan telefòn tout moun? Si moun nan gon ti mennaj li ki voye yon foto ba li, m pa konn ki foto alò menm lè e pa tout foto yon moun dwe gen sou telefòn ou etanke moun legliz men an di ke alò si w ale nan telefòn yon jèn fi ou yon foto yon jèn gason ou pral mande pou l rakonte w ki ki jèn gason sa Amèl? Si w ale nan telefòn yon jèn gason ou wè yon foto jèn fi, ou pral mande l pou l ba w esplikasyon pou jèn fi sa a, Amèl? Gade yon istwa! Kote moun pran la a? Levanjil? Non, sa e levanjil Amèl. Sa se, se, se de levanjil d'Amèl. Epi, epi, epi pou wè ti zonbi yo vre chita vre. Amèn! Pa gen k soulve? Ou anraje monchè. Ou konprann? Alò, si moun lan gen bank akawont li tou, Amèl pou l pote l ba ou? Enben, enben, enben Amèl, ban m, ban m foure men nan, nan, nan pòch mwen, ban m pran bous mwen, m ap ba w ni kat ATM mwen, m ap ba w ni pin number a tou. M ap ba w passcode lan tou. Si m ka ba w kòd telefòn mwen Amèl, enben, mande m bank, bank akawont mwen tou, mande m akawont mwen epi di m ba w passcode li tou. Ou a antre nan bank lan, ou fè sa w vle, se nan syèl w ap mennen m. Talè w a mande m ki pòz madanm mwen renmen, ki pozisyon l renmen, ki jan l ye, pou m ba w tout sekrè yo tou. Hein? Gen de istwa, mwen, mwen, fò m konnen, fò m konnen mwen menm, Amel Lafleur, levanjil sa w ap preche a, ki levanjil li ye? E moun ki anba w yo, ki moun yo ye? Bon, lè m son, m son nèg ki tèlman konplike nan, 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 o nivo lè m ap preche levanjil. M pa pran tout bagay nan men moun non. E sa fè l ap difisil pou wè m gen moun ki, ki, pou wè yon moun anba m nan levanjil fò l cool. So, fòk se yon moun ki gen konpreyansyon, wo nivo konpreyansyon levanjil pou l konprann moun. Li pa fasil pou yon moun ki twò espirityèl anba m. Ou p ap wè l. M pa nan afè a moun twò espirityèl. Ay, depi moun nan twò espirityèl, li vin ipokrit. Depi moun nan twò espirityèl, wi. Paske plis ipokrit ou jwenn se moun ki pwòp espirityèl yo a. Mwen m sou Bondye, Letènèl rele m pou fè sa, Letènèl rele m pou fè sa. Depi w wè moun nan twò espirityèl, li vin ipokrit. Gade, an patan m ap di nou yon bagay, antre parantèz. Letènèl wè nou, tande. Yon pakèt pastè evanjelis ki rantre sou paj moun, fè fo paj, epi vin di moun betiz. Pou moun pa konnen se yo, yo fè fo paj pou vin di betiz. Men Letènèl wè nou tande paske l konn se nou. Lè fini gwo dimanch maten n ap priye, n ap pran sentsèn, nou nan tout bagay, epi fè fo paj, vin antre anba paj moun, di betiz. Di gwo betiz, yo kon, Letènèl konnen nou wi. Li konnen nou. Anpil nan yo se pastè yo ye, pastè legliz ki pa vle parèt sou non yo. Hein? De moun k ap bay tèt yo non evanjelis, m konnen yo anpil paske gen anpil ke m dekouvri, m al tcheke yo. Anpil nan yo m dekouvri, se son de evanjelis yo ye, de pastè ki ekri fo paj. Gon pastè ki joure, ki antre nan manman m wi. Epi li fè yon fo paj, epi l bliye pi devan la met foto l nan albòm nan. Lè m al nan albòm nan, lè m gade m wè plizyè foto l. M di a bon. M pa t sou avili moun, m pa fè l, m pa pran foto l m avili l. Pastè a kanpe li, li antre li detripe manman m met atè nan anba yon fo paj. Li antre, li antre anba yon emisyon m, li detripe manman m met atè. Kounye a mwen menm, pa bon chans mwen m ale lè m wè l, depi lè m wè l m di sa se yon fo paj li ye. M klike sou li m ale nan albòm foto l. Majorite fo paj yo, yo gen yon sèl foto. Lè w al ladan yo w ap wè yon sèl foto. Lè w gade albòm yo tou w ap wè e foto panse yo mete. Depi w wè foto sa w mèt konn se fo paj li ye. Ou pa bezwen pè ditou, mèt tou bloke l, fo paj yo ye. Lè m al gade m wè misye fè erè l met foto l. Pastè wi, ki antre ap antre nan manman moun pou yo pa konn se yo menm, lè fini yo sou chè y ap bay moun levanjil, men kou ap fè yon bagay yo antre ap detripe manman w. On pastè k ap joure manman. Ey! An menm tan m ap di nou yon bagay tou. Mechan yo, mechan k al rele manman m dènyeman an, k al di manman m konsa, pou fè pastè Makès fèmen bouch li a, menm jan yo te tchwe Telò a, pa bliye, y ap manje Makès la. Bondye wè w tande, w a vin manje m si w kapab. Men manman m te byen reponn nou tou. Pase madi a, madi a gon nèg, on nèg k al rele manman m, k al di manman m konsa, o, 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 m pote w plent pou Makès, pou misye fèmen djòl li, pase misye ap antre nan sa k pa regade li, en, en, n ap manje l, n ap vin manje m si nou kapab. Dayè, dayè manman m te byen di tou. Manman m di yo konsa, ou konn sa manman m di yo? Manman m di konsa, si w ka rele m pou di m w ap manje l, paske w eseye manje l deja, se kapab ou pa kapab. Paske moun k ap manje moun pa janm vin di w l ap manje l. Si w ka rele m, se paske w eseye manje l ou pa ka manje l. Men l t ap koke nan gòj nou tou. Mwen menm, Bondye ban m yon manman ki sipòte m nan ministè m. Dayè, si m gen yon moun ki sipòte m plis nan ministè m, se manman m. Si wè m, si wè m gen yon moun ki sipòte m nan ministè m, lè m ap preche levanjil, si m gen yon moun wè ki kanpe dèyè m, k ap sipòte m nan ministè m, se manman m. Manman m sipòte m anpil nan ministè m. Tout tan y ap rele l pote plent, l ap pati a yon bò yo. Chak fwa yo rele l pote plent pou mwen, li pati a yon bò yo. Bon, mezanmi ban m di nou yon bagay. M ka konprann nan yon asanble gen sa k rele egzòtasyon. Ou ka egzòte yon moun ki fè yon aksyon k pa bon. M ka wè w fè yon bagay la a, m egzote w, m chwazi egzote w. Paske Labib ban m dwa m ka egzote w. Men, Labib pa ban m dwa pou m avili w. Labib pa ban m dwa pou m rele w devan komite, e pa devan komite, devan tout legliz pou m kanpe pou m ap avili w konsa. Menm si l di si fò la peche rele l a de, si l pa tande w, pran de twa moun met avè w, si l pa tande w rele l nan komite, si l pa si l pa sa w rele l ou rele l nan legliz, ou konsidere l kòm payen. Anpil nan nou, nou pa fè etap sa yo. Nou pa fè etap sa yo. Nou jis pran vi yon moun nou avili l. Amel Lafleur Bondye wè w tande. Bondye wè w. E pa avili w ap mache avili moun? E pa avili w ap mache avili, w ap mache gache fiti pitit moun yo? Hein? E pa gache w ap mache gache avni pitit moun yo? Pran yo avili yo, mete yo sou tout medya, sou tout rezo avili yo, e pa sa w ap mache fè? Bondye wè w tande. Bondye wè w, mwen m di w Bondye wè w, Bondye wè w. So aprè w fin mande, aprè w fin mande kòd telefòn nan, sa w pral mande ankò? Kisa ankò w gen pou w mande ankò? Hein? Talè chak manm legliz ki vini oubyen chak gason ki vini w a mande yo ki koulè underwear ou yo? Hein? Ou anraje. Pase pa gen moun ki konnen ki limit w ap rive ak levanjil ou sa. Pase Amel fò gen yon moun ki pou di w monchè hola. Pase si pa gen moun ki di w hola monchè, w ap vin rive yon moman w egzajere twòp. Pase m wè w pran kòm Bondye. Tankou jan fransè a di, tu te prends pour qui? Poukisa w pran la? Pou ki moun ou pran la? Gade yon istwa. Bon mezanmi gade yon zen. Pou ki moun ou pran la? Pwoblèm, M pa konnen si gen ti restavèk, de pastè kòm restavèk, ki gen dwa pè mouri oubyen k pè, ki pa vle pale, ki pa vle pale avè w. But mwen m ka pale ak kèlkeswa moun li ye a. Si w ap tchwe m, w ap tchwe m la kote m kanpe a. Men m ka pale ak kèlkeswa moun li ye a. Epa, se Labib ki di pa gon, pa gon, pa gon yon moun lach k ap antre nan syèl la. Pa gon lach k ap antre nan syèl la. Sa vle di sa w fè la yo, pou yo tolere w avè yo? Brother m, m fini tande. Pase m wè w se yon moun tèt pati. M wè w se yon moun ki distrè. Finalman, m wè moun ki okipe w, se yon moun k ap vin fou menm jan avè w, bon mwen kite m ba w vag tande. Paske m wè w fou. Men moun ki anba w yo pi mal pase w, y ap mache anba yon moun fou, anba yon moun tèt pa dwat. Ou bezwen psikològ. Ou pa oke, Amel. Ou pa oke. Ou pa oke. Si w ka kanpe pou w ap di depi moun nan pa ba w kòd telefòn, met tchanpan deyò, ou pa oke. Ou pa oke, blòdè. Al wè yon psikològ, al lopital, blòdè, al lopital. Dayè, si w pa vle al lopital, pou leta manyen vin pran w, mare w, mennen w lopital, monchè. Paske w pa kòrèk, ou pa oke. Ekskize m mwen menm. Ekskize m avèk tout fanatik sosyete jodi a. Nou ka wè m vini, m vini yon lòt fason paske gen bagay ki fè mal. Paske gen bagay mwen menm gon platfòm sosyete, gen bagay m p ap tolere mwen menm. Kòman pou yon pastè fè ap mande moun kòd telefòn li si yo pa vle ba ou l pou ap met tchanpan yo deyò a? Kiyès ki tchanpan an? Ki moun w ap rele tchanpan yo? E pa moun k ap k ap ba ofrand yo? E pa moun ki t ap ba ofrand gra yo w ap rele tchanpan yo? Byeneme, mèsi anpil. M fini avèk Amel la. Pase towo sa k rele Amel Lafleur a, bon, ou wè se yon moun malad. Chak semèn li vin yon bagay. Bon, se yon moun malad. Amel, tonbe dyab. Ban m di nou sa k enpòtan. Pa bliye, Legliz Primitiv, nou Delray kounye a. Nou nan Delray Beach. Nou nan 1960 North Swenton Avenue. Nan gwo legliz Palm Church. 1960 North Swenton. Pou tout moun ki lakay kounye a k bezwen vin legliz. E m ap di, pòt legliz la ouvè pou tout moun. Tout kouch sosyal, kèlkeswa moun ou ye a. Kèlkeswa jan w ye a. Ou te nan yon asanble deja, yo mete w de kote, ou santi ke yo di w, ou pa ka mache legliz, ou pa ka manb legliz, ou pa ka sa, ou pa ka sa, ou pa ka sa, you welcome. Pòt legliz Primitiv, li ouvè pou ou. Si w bezwen direksyon an, 561 542 10 56. 561 542 10 56. Lè a, nou kòmanse a 10 è. An atandan, nou fè sèvis sèlman lè dimanch maten, paske w konnen pou kowona a, nou pa fè sèvis aswè pou kounyè a. Men, nou, ou ka vini, ou mèt vini. Ou moun ki vle swiv nou online, w ap swiv nou sou Haiti Media. Paj Haiti Media a, n ap monte sou li a 10 è edmi. Men, pou legliz la, se a 10 è pou n kòmanse avèk priyè. But a 10 è edmi, n ap monte avèk sèvis dadorasyon an sou paj Haiti Media, sou Facebook la. But sepandan, ou menm ki abite Boca, ki abite Bradenton Beach, ki abite nan sid Florid la, so ki ta vle vini nan legliz pastè, nan legliz kote Bondye mete nou dirije a, mwen menm k ap, aprè Bondye ki sou tèt li, nou envite w vini nan 1960 North Swenton Avenue nan Delray Beach, zip kòd la se 33444. Se la a w ap rele 561 542 10 56. Mèsi ak tout sponsò, ak tout moun. Emmanuel Funeral Home, mèsi. Mèsi Notico Restaurant, mèsi. Mèsi avèk Jess Bookkeeping ki la pou afè tax nou. Pa bliye, pou ane sa k ap vini an la a, Trust Pasteur Marques, kote ou wè m refere nou an la a, ki p ap vòlè nou e ki kontwole byen e ki fè tax la tou mwen chè ke tout moun ka fè l pou ou, se nan Jess. So, li la a nan 3923 Lakeworth Road nan Lakeworth. So, n ap tann tout moun. Si w rele m tou, m ka ba w referans yo, m ka ba w nimewo yo. E mèsi tou avèk Straight Line Automotive ki la nan Delray tou, k ap lave machin nan, lave kapèt la, repentire machin nan, si penti a vin lèd, si machin ou kraze tou, ou vle ranje l, Straight Line Automotive nan 1801 nan West Atlantic Avenue nan Delray Beach. Yayou Boutique, www. Yayou Boutique. Se li menm, si w al ladan l, w ap jwenn tout sa w bezwen. Pou moun ki bezwen savon asosi yo, tout sòt de savon, e pa pou dekale po w, men pou fè ti po w vin fen, e yo gen lòt bagay tou, deyodoran, pafen, yo gen rad, yo gen soulye, yo gen valiz. Ale sou www.yayouboutique pou nou ka sipòte le mariage doit être honoré avèk sè Yanick afè pa m, pastè David Jean, Sa yo, sa yo se afè pa m jiska lamò. E nou genyen tou Lens Magic Production. So, ou menm ki gen antèman, ou menm ki gen maryaj, ou menm ki bezwen fè videyo, ki bezwen fè movie, ki bezwen yon bagay pwofesyonèl pou yo filme l pou ou, rele Lens Magic Production. So, menm si ou t ap fè yon funeray, kèlkeswa sa w vle a, ou vle mete l sou lèzond. Sa vle di pou lòt moun wè l, ou menm k ap fè yon bal, k ap fè yon pwogram, ou vle parèt sou televizyon an pou l parèt pwofesyonèl, Lens Magic Production. Mèsi la belle Farah, mèsi Kajou TV, Julio Multiservice pou tout afè kamera w, sekirite kamera w, pou tout afè wheelchair w ki gen pwoblèm, Julio Multiservice, li ka ranje bagay sa yo tou, pa gen pwoblèm. N ap pati. Pierre Désir pou tout pwodui atomik yo, nèg ki gen gwo vant, ki ta vle vant ou desann, gason k gen pwoblèm andirans, mezanmi Pierre Désir. Pierre Désir, ou ka mete telefòn ou anba live la pou mwen wi souple, paske telefòn nan pa nan menm eskize m pa gen li tèt, men Pierre Désir pou tout pwodui atomik yo, lage l anba la. Frantz Belange, afè pa m, gason sankanson. Gason kanson? Gason kanson. Mèsi anpil ak tout moun ki t ap gade emisyon Sosyete. Pa bliye se te zanmi w Pastè Marques Dumerant. Mèsi. A dimanch pwochen e pa pou Amel ankò. Men n ap kontinye preche levanjil. Mèsi anpil. Kajou Teknik! La belle Farah, nou gate. Baw! Bonjour, bonsoir. Ou renmen feuilleton haïtien pa vre? Ou renmen dram? Ou renmen zen? Mwen vin diw ke feuilleton paw lan li rele Enpak e li disponib sou chanèl YouTube Kajou TV an. Branche Enpak, feuilleton peyi a. Kèlkeswa kote w ap viv nan lemond lan, kredi jwe yon gwo wòl. Spesyalman pou Etazini, pou achte yon machin, pou achte yon kay, e menm pou lwe kay, li mande w kredi. Mwen menm Pastè Marques Dumerant, mwen se yon credit repair, m ka ede w nan ranje kredi w. M al lekòl pou sa. M aprann li. Ou ka fè m konfyans. Telefòn mwen se 561 542 1056. 561 542 1056. E mwen se yon notè piblik nan state Florida a. Kèlkeswa kote w abite nan Etazini an, ou bezwen ranje kredi w, ou pa ka fè anyen, jis rele m, 561 542 1056. Ou mèt abite New York, Boston, Connecticut, New Jersey, kèlkeswa state la, jis rele m, 561 542 1056, epi n ap ranje kredi a ba ou. Epi pou reyalize rèv ou. 3725 Lake Road nan Palm Springs, Florida, 33461 an, se la Notiko Restaurant chita kò l. Menm si w tande non an sonnen an panyòl, men se yon rèstoran ayisyen l ye. Li chita la nan downtown shop la, atè a la sou Lake Worth la, avèk yon meni ki varye. Pou breakfast ou chak maten, w ap jwenn mayi a fwa, mayi ragou, mayi legim, mayi ak pwason, bannann ak ze, bannann ak fwa, bannann ak ragou, bannann ak pwason spageti, elatriye. Pou kesyon dine a menm, men pa w! W ap jwenn poulè fri e an sòs, turkey fri e an sòs, w ap jwenn legim, w ap jwenn epina, lalo, taso, pwason, okra, sa k rele kalalou a. Chak samdi gen bouyon, fritay, pwason, taso, elatriye. Nan jou dimanch la menm gen gratine, salad ak pen patat. Notiko Restoran gon espesyal chak maten depi 7 è pou rive 9 è. Gen bego ak kafe pou 4 dola 99. Nan breakfast la menm de midi a 3 zè, gen lunch pou 4 dola 99. Chak samdi depi 7 è fè pil, gon gwo bouyon k ap tann ou la. Sa k rele bouyon night la, Notiko Restoran li sèvi w nan resepsyon w, nan Sweet 16 ou, pou tout fèt kote ka genyen, rele yo, y ap vin sèvi w. Notiko Restoran, 561 660 7753, 561 660 77 53. Pa bliye non, nan 3725 Lake Worth Road, nan Palm Springs, Florida, sou Lake Worth Road la, se la Notiko Restoran chita. Se mwen wi k voye w. Bon m di w manje a bon epi w ap pale anpil. Konpatriyòt ayisyen, kòman nou ye? Non mwen se Marlène Bastien e se mwen k ap pale avèk nou jodi a. Eleksyon k pral vini la yo se youn nan eleksyon ki pi enpòtan nan vi nou. N ap santi konsekans yo anpil ane ankò. Èske nou anrejistre pou nou vote? Be my vote, vote bonè, vote an absans, vote pa mèl. Si nou se youn nan 300 000 moun ki gen stati pwoteje yo, nou pa ka vote? Rele fanmi, zanmi, kòlèg travay, di yo be my vote, vote pou mwen. Si nou se youn nan 800 000 moun ki gen DACA, nou pa ka vote. Rele fanmi, zanmi, kòlèg travay, di yo be my vote, mwen pa ka vote, vote pou mwen. E si nou se youn nan 11 milyon moun ki san dokiman Ozetazini, nou konnen nou pa ka vote, rele fanmi, zanmi, kòlèg travay, di yo be my vote, m pa ka vote, vote pou mwen, vote bonè, vote an absans, vote pa mèl, men vote, paske vwa nou enpòtan, fòk vwa nou konte, vote, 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 vote. Se Fanm in Action avèk Flick Vote ki pote mesaj sa a pou nou jodi a. Mèsi. Straight Line Automotive and Car Detailing, yon car wash ki la depi ane 97, k ap bay kominote a bon sèvis. Lè w vin nan Straight Line, nou lave kousen machin nan e menm kapèt la si l posib. Nan Straight Line nou lave deyò machin nan. E si l nesesè, nou menm retire kousen machin nan met atè pou nou lave l. Sa vle di lè w vin nan Straight Line, pa fè kè w sote. Kousen w sal, n ap fè l pwòp pou ou. Kapèt machin nan sal, n ap fè l pwòp pou ou. Paske nou fè tout sa machin nan mande. E pa benyen n benyen machin nan non, nou pwòpte l. Sèlman nou fè machin nan klere nan Straight Line, nou wax machin nan tou si l ta bezwen l. Orè Straight Line se de lendi a vandredi, nou ouvri de 8 è 30 a 6 è PM. Samdi 9 è a 5 è PM. Dimanch, nou fèmen. Nan Straight Line, nou plase between West Atlantic Avenue e 18èm Street. E adrès lan se 1801 West Atlantic Avenue nan Delray Beach. Depi ane 97 n ap bay bon sèvis. Sa vle di depi machin nan nan men nou, li nan men bon men an. Pa enkyete. Straight Line gen free membership pou tout moun ki ta renmen member. Sa vle di, chak semèn ou ka vin lave machin ou on fwa pa semèn, e lè w vini ou p ap peye ekstra. Okontrè, ou peye mwens ke tout sa yon moun ki pa manm peye. Rele Straight Line nan 561 808 84 46 oubyen 561 703 32 08. Straight Line plase between West Atlantic e 18èm Avenue. Men Straight Line. Lè w vin lave machin ou nan Straight Line Automotive and Car Detailing, chita nan yon sal èkondisyone epi gad TV w. Rimòt ou nan men w, w ap chanje chanèl ou. Are you a part of our vibrant Haitian community here in Florida and the Caribbean? If so, you understand the importance of family and a supportive community. Urbano's Home Solutions is here for you. We're the one-stop shop you're looking for for all of your home fitting and furniture needs. Maximum quality is guaranteed. With an easy-to-use site and great customer service, you're sure to find exactly what you need at a price you can afford. So, what are you waiting for? Visit our website, www.urbanosfurniture.com. Urbano's Home Solutions. When you buy from us, it's like buying from family. Ban m Kajou TV mwen, pou edikasyon mwen, mizik nouvèl lakay mwen, li k se sèl solisyon mwen. Kajou TV. 110 South Dixie Highway, Lakewood, Florida, 33460. Emmanuel Funeral Home, 3 lokasyon pou sèvi. Se adrès Emmanuel, wi. Tande youn nan Broward, youn nan Palm Beach tou. Yeah! Emmanuel Funeral Mwen menm pastè Marcel Soubeyran pou sa. Pou tout afè antèman ou. Tande youn nan Broward, youn nan Palm Beach tou. Yeah! Si l mouri lopital la, nan aksidan, vin pran l pou mòg la, chantè antèman, sekirite mò a, k ap pran swen mò la. Sa se Emmanuel Funeral Home, wi. Antèman nan charyo a, chanplenn nan Fabia, èske simityè a, nan kote w vle a, vwayaje ak mò a, nan peyi ou vle a. Nan Emmanuel Funeral Home, gade kèlkeswa kote moun nan mouri a, menm lè mò a pa t gen viza avan, men depi l mouri, Emmanuel pral chèche l dan lemond, l ap mennen l an Florid. Kèlkeswa kote w ye a, rele nan nimewo sa a, 561 588 0302, 305 949 0603. Gade, nan kèlkeswa state moun nan mouri a, rele Emmanuel Funeral Home, l ap vin pran mò a, epi mennen l nan peyi ou vle a. Yeah! Ak Emmanuel Funeral Home, kè m kontan. Pa pè mouri non. Yeah! Youn nan Palm Beach tou. Epi adrès Miami an se 14300 West Dixie Highway, North Miami. Whether you just joined or you're still with us, you're watching Kaju TV and Lens Magic's best selected Caribbean music and movies. Coming up next, more banging tunes and seismic rhythms. Now, enjoy the show.